yon jounen nan lavi w, ok? Qui va se négliger, eh, eh, je vais pas me négliger. Si c'est fini, c'est la vie, c'est la vie, vie, vie. Jolie nana recherche joli Joe. Talè, men pa son peyi nan lèzòm paske tete m mal, ok. Hello my babes, byenvini nan videyo sa, se Nora, jodi a m pote yon bèl videyo pou ou. Men lave vizaj mwen. Hello my babes, byenvini nan videyo sa, se Nora, jodi a m pote yon bèl videyo pou ou. Videyo jodi a guys, se yon jounen nan lavi m, ok. M gen lontan m pa fè yon jounen nan lavi m. So, jodi a mèkredi 3 avril 2024, m al fè yon to-do list, m ap mete l sou ekran an, tout sa m gen pou m fè, ok. Donk, rete la, rete branche, epi pou nou wè kòman sa pral pase. Ok, so, peace! M pral atake chanm nan guys, m pral ranje l. Te gen twòp bri, m di ban m mete yon vwa off. Donk la guys, jan m di nou, m pral ranje chanm nan. Donk ann fè l ansanm. Pandan m ap ranje a, m ap tou pwofite fè yon ti pale ansanm avèk nou. Donk jodi a, m ap pale ansanm avèk moun ki ap mete rèv a yo nan yon lòt peyi oubyen au futur, k ap di, oh, lè m nan tèl peyi, m ap kòmanse travay sou rèv an m, oubyen lè m kite Ayiti, m ap kòmanse travay sou rèv an m. M p ap jije nou, paske se konsa m te kòmanse panse tou. Men, lè m byen gade, m di, kèt, èske m pa ka kòmanse travay kounya? Èske m pa ka mete yon bagay sou pye? Ok, kote m ye a, nan peyi ke m ye a, e jan nou konnen ke m ap viv Ayiti. Donk, peyi nou menm fè nou panse ke isi a nou pa ka reyalize kenn rèv, poutan nou ka kòmanse travay sou yo. So, mwen m vin di nou ke se yon tan pèdi lè n ap mete rèv nou au plus tard, tankou n ap mete li dans le futur, n ap mete li nan yon peyi ki pa, kòmsi nou poko menm konnen si n ap ka ale ladan, si n ap ale ladan. Donk, eseye repanse bagay yo. Eseye mete rèv nou dans le présent. Eseye bay tout nou menm pou omwen nou fè yon pa. Ok, si pati a vini, si li vini, ok, ou te kòmanse yon bagay, men pa just mete l di, ok, lè m pati m ap fè tèl bagay, lè m pati m ap fè sesi, m ap fè sela. Eseye fè de bagay, kòmanse fè kèk bagay, menm si se pa ko gran bagay, men kòmanse fè kèk bagay kounya la, pandan w Ayiti a, ok. Rete sèlman kwen sa pou m ranje. But, m gentan fè pi gwo travay la, m gentan fin fè l, ki se ranje kabann nan, ranje chifonye a, epi ranje ti kwen sa. Yon ti kwen, yon ti kwen valiz. Menm lè m ap retire dra sa, epi, ya, m prèske fini. M prèske fini. Ok. M ap fè vit la paske m grangou, m kòmanse grangou. Donk m ap fini la, epi apre, pou m ka al manje. Ok? Donk, rete la. Paske sa m vle di w se ke tan an, li p ap rete. pitan nou. Donk, si ou kòmanse travay kounye a, nan 10 an, ou ka fè gran bagay. Men, si w ap rete tann, w ap rete tann, w ap rete tann, se lè w pati, oubyen se lè w sesi, oubyen se lè w sela, oubyen lè w gen lajan. M vin di w ke sa yo p ap fèt nan yon sèl kou. Donk, fè ti efò jan w kapab kòmanse, epi nan 10 an, w a wè, w a jwenn yon rezilta kanmenm. M ap montre nou ki fatra ke m jwenn nan bale mwen an. Sa se Boubou Max. Manje kwa. Ok. Ak yon ti moso paj liv a ti frè m nan. Se konsa. So, transition time. Hi guys, m fini ansanm avèk chanm nan. E m ap jis lave men m, m ap manje. M p ap kapab. M p ap kapab. M p ap kapab. So, m ap jis lave men m, m ap lave men m. Epi pou m ay manje. Ok? Ann ay manje ansanm. Ann ay manje avè m. A few inches later. M fin manje. Kounye a m ay bwè ji. Se bon, se bon, se bon. Men asyèt la m t ap manje a. La m t ap bwè ji epi m ap fè ti danse. Ah, nou konnen mwen danm timoun. Wouyy, m t ap bwè ji a, ji a te bon, guys. Donk, rete la, rete la, rete la. Lè vant ou plen, se yon pwoblèm. Lè w grangou, se yon lòt pwoblèm. Hey, mwen nan de ka sa yo, m pito vant m plen, m ap fè ti danse pou kè m kontan. Mezanmi! Men mennen nou wè ti pijon yo. Woy. La, si nou kanpe la. Ou wè? Li wè m ap vini rantre. Hi. Hello. J'ai tellement peur que tu me laisses, tu me laisses. Petit garden. Hello. Petit garden. Gade mwen, gade mwen, gade mwen. La se mwen ki chita, ok. Twin te akote m nan, li t ap pale nan telefòn. And, yeah. M pa kwè m gen yon bagay anplis ke m t ap montre nou non, guys. Rete la, rete branche pou nou wè sa m ap montre nou apre. Tomorrow, tomorrow for sure. Hello guys, la se yon lòt jou, nou pral lave cheve avè m, ok? La m t ap rale cheve m, ok? M t ap eseye demele yo avèk men m anvan ke m mete peny. Timoun, m vle di nou konnen ke mwen m se yon moun ki pè peny. Yo toujou di moun ki gen long cheve toujou pè peny. Guys, pou kòmanse sou mwen, m tèlman pè peny, m pa konnen menm, ok? So, jan m di nou an, m t ap fin demele yo. Epi apre pou m antre peny nan yo. Donk la, m te gentan fin rale cheve m, epi m prepare bagay yo pou m lave cheve m. So, rete la, rete branche pou nou wè. Sa yo se pwodui ke m pral sèvi avè yo, ok. La se ti chèz ba m gentan mete la pou m chita, ok. Donk la m t ap pran dlo pou m ka lave cheve m, ok. So, se anndan kay la ke m te lave cheve m. M pa t ale nan douch la paske douch la te tèlman on ti jan fè nwa. E m pa ta vle gen kote pou m mete kamera a. Donk, m te oblije lave cheve m prèske bò devan chanm nan. Ok? So, ann swiv avè m. Sa se kivèt m pral lave cheve m nan. Ti koulè ble, ok? Nou p ap ezite gen ti koulè ble nou. La se mwen ki ap vin enstale m pou m kòmanse lave cheve m, ok guys? So, ann rete swiv videyo a avè m. M te kòmanse mouye cheve pou m kòmanse, ok? M fon jan pou cheve m byen mouye anvan ke m mete shampoo. Lè cheve m resi byen mouye guys, mwen pral mete shampoo a. E pou videyo a pa twò long, m pa t vle filme kote m t ap mete shampoo a 2 fwa. Paske m pa gen tan 2 shampoo, 2 rens, 2 kondisyonè, kondisyonè, kondisyonè. Ok, so, la mwen te ap bay dezyèm shampoo. Donk m te make sure ke m mete imaj la pou montre nou lè m t ap bay premye a ki lè m ap bay dezyèm nan. Non sèl pati, donk m te vle pou nou konnen sa. Ok, donk la mwen t ap rense l pou m ka aplike rens la apre. Guys, nou menm se rens nou di. Tankou kondisyonè la se rens nou rele. M pa konnen pou lòt kote yo, men Okap, lè w ap di tankou kondisyonè, se rens ou di. Ok. Donk se sa. Donk la m t ap lave vizaj mwen, etc. La mwen pral aplike kondisyonè la. Ok. M ap kite nou enjoy videyo a. M ap al benyen. So, m ap wè nou apre. Bye. La m t ap rantre nan douch la, guys, pòt sa toujou ap goumen avè m. M toujou rense bwòs mwen anvan m kòmanse bwose, guys. M te anvi mete pat la dwat sou bwòs la, men bon. Li pa t deside kowopere. M bay vag. Anyway. Few moments later. One eternity later. Qui va se négliger? Eh, eh, je vais pas me négliger. Si c'est fini, c'est la vie, c'est la vie, vie, vie. Jolie nana recherche joli Joe. Dans le miroir, je me regarde. La m fin benyen, guys. Ay fè manman m rale cheve m pou mwen epi fè yon ti très. Ok. M ap gade nan glas la. Oh, so, peace. Eventually. La m fin mete rad, manman m fin fè tèt an ti très pou mwen. Wouyy, timoun, m sanble ak, èske nou konn gade Kirikou? Mwen m sanble ak youn nan pèsonaj yo. La m t ap mare tèt mwen, ok. Donk, se si ke ou wè m ap dòmi ansanm avèk nan tèt an m. Demen si Dye vle m gen pou m ap chèche, chèche tèt mouchwa sa m pa wè. M pa konn si sa konn rive nou lè nou dòmi ansanm avèk mouchwa epi demen maten lè nou leve nou pa wè mouchwa si l monte, si l desann. Sa rive m souvan, ok. So, rete la guys, rete la. N ap wè yon lòt fwa, ok? So, m ap ale dòmi. Donk, bye! Mèsi dèske w te gade tout videyo sa, ok? So, bye! M pa konn si se demen m ap wè nou, m pa konn ki jou m ap wè nou. So, bye timoun, gen lapli anlè dal la m ye. Gen lapli! Bye! Videyo jodi a, guys, se yon try on haul. N ap wè nan pwochen videyo a, guys. Bye!